Zo, Zo, ansyen chèf gang baz 400 Mawozo, alyas Ti David, Ayiti. Sa nou te panse a se pa sa. Sa nou te panse a se pa sa. Yo vann mwen, yo remèt lajan an. Bondye te di David menm si w wè 10 000 tonbe agoch, 10 000 tonbe adwat pa pè. Se mwen menm Ti David Ayiti, n ap mache sou yo, n ap debloke wout. E si w pa vle m ap ouvè liv la, èvè jan n ye. Atansyon, atansyon. Atansyon pa kapon. Se mwen menm ki di l. Nou p ap goumen vebal vebal mesye. Nou kenbe m e pou n te pran. M p ap bay chans sa ankò. Afè pou nèg vin sou mwen pou m nan padonab non. Nou chwazi n p ap fè san koule. Nou kite peyi a lakay. Kòm nou pa lakay, men baton an. A sa n ap fè vakabon respekte moun. Sa t nan moun lan e pa anyen n ye. Sa t nan Ezayi 54 vèsè 17, Toute arme à feu forgée contre moi sera sans effet. Mesye men ni, gen bagay nou p ap konnen. O e zon Kris atache si maleng lè de ze blan dèlè kat manm kraze. Lè se yo vini, anwo p ap moute anba p ap desann. Ki kote nou sòti, nou sòti dè talan n ap repouse le gou pale pye gen bagay m p ap pale. Mesye atansyon, atansyon se peyi n ap fè. Kot sa l ye la nou pa ka chanje a? E lapè m mande mwen menm, m pa mande goumen. Nou genyen pou n ta goumen. Tout nèg konnen n genyen pou n ta goumen. Men mwen m p ap goumen, peyi n ap fè. Peyi n ap fè, peyi n ap fè, peyi n ap fè. Ebyen, polis ap goumen avèk bandi, bandi ap goumen a polis, enben. Bondye li menm li te di renmen pwochen w kòm twa menm, li te di Pyè, batay la, li pa fizik. Ebyen men ni. Granmoun mwen menm, depi sou aksyon depòte m pa gen dwa janm fye chèf. Pase ou wè depòte, se yon nèg pou depòte te ke, depòte se yon nèg pou yo te fèmen nan komisarya pou te ba l menm komisè kwadèboukè. Se pa vre? Yo pran depòte, yo remèt li a la repiblik fè fizye l, depòte, depòte. Depòte mouri, polis kwadèboukè menm wout lakoz li mouri. Voye yo t ba antèn. Voye yo t ba antèn a 400. Gade lè, gade, gade lè ti polis krèm yo non mesye. Ki kwadèboukè yo. Gade figi nèg yo k ap mache nan la. Gade zo tèt yo non m tande bakòp men l ap fè san. Mesye woo! Monchè m p ap ba w manti. Se pa nèg k ap mete m chèf non. Se pa lèzòm k ap mete m chèf. Paske m wè tout konba e nan men Bondye l ye. Sa k fè m di w m wè tout konba e nan men Bondye l ye paske nan Sòm 51, David di, J'ai péché contre toi seul Seigneur, li pa peche kont lòm. Konprann sa m di w la? Gade figi, gade figi nèg, gade figi, gade figi nèg yo non menn. Gade, e, oh, timoun mwen yo, bon nou pral lekòl nou pa bon. Konprann? Gade figi nèg yo non, gade figi nèg yo non mesye. Gade machwè nèg yo non menn. Gade. E sa bon, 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 ok, bon poukisa m pral tiye polis la la? Pandan se tan Bib la di konsa, retire, retire bout brat nan je w la, anvan w vin retire bout brat nan grenn je m nan. Hein? Lè w wè Jezi t ap pale konsa, li t ap pale espirityèl, li t ap pale fizik, li t ap pale a legliz la, li t ap pale a pèp la. Oh oh. Oh oh. Pandan se tan polis la e la mwatye nan polis nasyonal e vòlè yo ye, epi yo pral vin di m pa vòlè. Ou konprann sa m di w la? Ou wè mwen kite vòlè a e pou bi pa m kite vòlè. E pa pou bi moun. Pase mwen m te gen 13 machin lakay mwen pou m woule, e se mwen mwen m te gen tout lajan pou m te viv. Ay mwen menm yo te ban yon valiz lajan met nan do m chak jou m ap mache, m ap separe ba moun nan peyi a. Ou konprann sa m di w la? Men, enben mwen m te wè, men mwen m te wè. Bondye te mande Salomon, Salomon, kisa w vle pou jere pèp la? Te gen tout byen pou l te mande mezi tè yo, wi. Te gen tout byen pou l te mande tout bèf yo, wi. Te gen tout byen pou l te mande kabrit. Li di, Senyè, mwen vle sajès pou m jere le pèp. Paske mwen se moun, mwen gon kò imen. Ou wè sa m di w la? Se paske n jete règ règleman biblik lan, mesye. Nou kenbe règ règleman misik la ki se fè maji, tiye moun, fizye moun. Ki fè n pèdi kote n ye a. E si lapolis te kenbe règ biblik, ke l kenbe règ misik nan men l menm jan avè m ki gen de fòs, nou pa t ap ka genyen tou. Paske mwen m anvan mwen menm pou m al fòme legliz, epi pou m antre anba vant lanmò 100 jou, pou m al fòme nan decheche mò, ou konprann? Nan fri moun, ou konprann? Anpil tan wi. M fè 2 zan edmi ap aprann legliz. Lè m fini, m di non. M sipoze fon kout pye nan lemond, paske m wè levanjil la ap mal preche nan men m. Bon, m pa ka pale de lemond lan byen. M di bon m sòti avèk tout sistèm grangou m lan m ale pou m al aprann sa yo rele lemond. Pou m al aprann sa yo rele dyab. Pou m al aprann fè 3 pa dèyè pou m disparèt. E wè m pap janm disparèt nan men dcpj. Jamè. Poukisa la? E pa pou nou menm dcpj, nou menm ti polis nasyonal, pou prizonye yo ap di m depi m rive, y ap fout peze kou m yo touye m nan prizon. Poukisa la? M ap chita lakay mwen mesye. Paske m wè lespri nou bouche. Bib la di, moun sa yo avèg, yo pa wè. E si yo te wè, e pa sa yo t ap fè, e pa tiye moun sèlman, e pa fè adiltè, e pa fè fònikasyon, e pa sa yo t ap fè. Wè sa m di w lan? Mesye, regilyèman, m fache avèk Bondye, Bondye fache avè m tou. Sa k fè Bondye fache avè m, tout Lisifè, li di men pou m t al mache nan dcpj, li di m chèf. M di non chèf, m non Bondye, m p ap janm fè l. Se menm jan an lè w wè apot Pòl t ap antre la route de Damas pou l al pèsekite kretyen yo. Ou konprann? Nan Travay 8, Bondye te frape misye avèk yon eklè, so l te avèg li. Apot Pòl se yon nèg menm jan avè m li te ye, yon nèg yon tiyè. Tiye moun yo k ap priye Bondye, tiye moun yo menm k ap lapriyè. Mesye wè mwen menm, kòm wè jodi a m p ap pale menm, m p ap pale menm. Pase mwen menm nou avèg, nou avèg, nou avèg. Si n pa t avèg, telefòn mwen te se sèlman tab w ap rele moun, vin fè fòmasyon avè nou, vin fè, vini, vini, vini. Non sèlman m ap bay fòmasyon epi m ap bay plan bandi avè nou. Tout pi fò ti sektè yo nan menm la, nan plenn nan la. Bon kòb la chanje mesye. Oh. Sa vle di e sa, nou p ap tande menm. Sa m ap di a tèlman bon pou nou, li bon pou nou arès. M voye chanje yon kòb pou nou, nou tèlman pa ka tande l nou pral kite kòb la. Ay bagay sa yo twò lou, yo ka fann tèt nou. Hein? Non mesye, yon chèf pa yon jwèt. Bon ou tande pèp la ap mande pou m gen sekirite avè m pou ti polis krèm yo pa vin la a. Ki bò ou pral pase? Hein? Kote m ye a la, e ti bèt ki ka vin kaka la? Chèf, e jan w wè m di w la menn, ba yo di, enfòmasyon sa m ap pataje avè w la la granmoun, pou w ta pataje l fò yo ta peye w. Dcpj ta sipoze rele m, Ti David vin fè fòmasyon avè nou e pou ba nou plan batay, pou ba nou kijan pou n batay. Ou si, ou menm dcpj lè w pral fè yon operasyon ou pa bezwen toutè. Lè n pran toutè, ti toutè a nou voye yo, e tiye nou voye yo, tiye yo. Pa nou pran, pase mwen menm lè m te chèf, gen plizyè toutè ki vin nan men gaspiyay, e se touye l di touye mwen menm tou, m ap gade tou, mwen m pa konn, gen yon seri de bagay mesye m pa konn gade l tankou avanyè la menn. Polis nan, polis kwadèboukè yo pran yon ti patnè, li fè y ap ba yo antèn, yon ti chofè moto wi l ap ba nèg yo antèn, epi menm polis nan komisarya a rele m alamò, a gaspiyay, li di konsa. Men tèl nèg k ap ba komisè Oje, ki, non, men tèl nèg k ap ba komisè antèn, tèl moto, tèl moto, pran misye. Yo menm fè foto patnè a menn voye ba yo non menn. Shit menn, gad lè polis kwadèboukè yo menn, m ta fout parèt menn, m ta fout arete nèg yo menn, m ta fout minote l. Yo, ou, chèf ou pa bon, chèf pou yon ti pasapòt non. Pou m antre kwadèboukè, pou m mare polis, pou m mare polis, pou m mare. Yo fè yo pran patnè a menn. Pa vin nan kafou a menn. Shit menn. M anvi kriye, m anvi, paske ou gentan konnen lè chèf ou ye. Lè chèf ou ye, yo, m parèt menn, yo pran misye. M di yo, mafya ou mèt pale menn, ou pap mouri. Bon m di w menn, ou wè je m gaye dlo. Misye di, misye, hein? Kòlèg, wi. Wi, kounya la, m di yo mafya. M di, woy, ah, èske nèg sa te touye nèg sa? Lè yo wè m te fache, yo pa t fè, yo pa t bay li devan m non menm. M pa janm konn si ti patnè sa mouri non. Wouch, kwadèboukè, kwadè polis kwadèboukè menn. Ah, granmoun, tande mesaj sa yo menn, tande yo menn. Shit menn. E m toujou vle pataje konesans mwen anvè tout le monde. E pou zye yo ouvri e pou yo konprann. Pou yo konprann sa yo rele plan batay. E mwen santi tout Ayisyen gen gwo pwoblèm mantal nan tèt. M p ap tèlman di tout Ayisyen, bon, m ap di anpil Ayisyen. Se paske Ayiti jete Labib, li met pye l sou li, epi ki fè sa rive nan la. Moun nan di w si l se vodouyizan, l p ap gad Labib. Ou antrave, ou antrave. Kijan w pral jere kay ou? Kijan w pral jere fanmi w? Kijan w pral jere zòn ou? Ou p ap kapab. Non, non, ou p ap kapab. Se sa k fè mwen menm, m toujou pran inisyativ mwen, menm lè m te nan bandi. M toujou gen Bib mwen, m ouvè l nan Pwovèb, so, m ap kontwole, m ap gade. M ap gade. Wi, m ap gade. E si ke Ayisyen te gat Labib, enben, ou pa t ap janm jwenn yon moun fè tweet pou l ap di konsa, èske Ti David chanje vre? Non. M ap ba w de tèks biblik. Kote mwen menm, e mwen sonje fizi m Jen Pòl. Paske m pa ka nan rete tiye moun sèlman, pandansetan mwen Egzòd 20 di l pa tiye. Men se pou Moyiz al pran 10 kòmandman sa, e 40 jou l te fè nan dezè a wi. E lè l vini, e lè l vini, pitit, e lè l vini nan 40 jou a, e li jwenn Aawon fè yon ti bèf an lò mèt la. Tèlman l fache, li fache, li sètoblije kraze l. E Letènèl di l fò l moute pou l al reprann ankò wi. O o. E lè m gat nan Revelasyon 20, 22 vèsè 15, la pa gen chans menm. Li siyen vòlè epi li siyen, bon li siyen tout, tout malfektè. Li siyen tout nèt an jeneral. Ou wè sa m di w lan? Li siyen tout an jeneral, so, li met pwen sou sa, li mete pwen sou sa, li di men sa l pral fè yo. Pa vòlè, pa fwa, bon nou gentan, bon gen anpil moun ki gentan konnen deja, m ap bwose paske m pa vle voye mesaj la anpil. E ankò lè w ale, Ayisyen jete règ prensip 1 Korentyen 15 lan, renmen pwochen w kòm twa menm. Poukisa mesye, poukisa? E ankò, règ Labib la, si Ayisyen te mache sou, si Ayisyen te mache sou liy Labib, e l t ap wè, kote w wè lè pèp la te pran fanm ki te al nan adiltè a, ou konprann sa m di w la, epi lè yo tout vin avè l, o wi men, depi sou ansyen kontra, o wi depi yon moun al nan madanm moun, bagay sa yo, men sa pou yo fè l. Epi mèt la di l, enben mete l la. Epi mèt la bese tèt li atè la. L ap ekri, l ap ekri, l ap ekri, l ap ekri, l ap ekri. Pa bliye, nou di konsa, m sou gwoup, sou deba politik, tou lemond ladann. Sa m ap di a, m konnen l ap fò pou nou anpil, men moun ki pa konnen l, pa pale. L ap ekri, l ap ekri, l ap ekri. Epi, bon, l bare, l bare, li di konsa, moun ki santi l pa pè chabon, pran premye wòch la, file l. Sa, bon, sa se pou moun ki di yo wi, bandi, pa gen bandi an Ayiti men, gen grangou bandi an Ayiti. Ou tande sa m di, gen grangou bandi an Ayiti. Egzakteman, grangou, ou wè sa pou fen. Gen kèk bagay ou ka oze fè si yon dyaspora pa voye 50, 60 dola ba ou. La a bon, m rive la avè w. Moyiz te yon tiyè. Lè Moyiz te vin raple ke l te yon Izrayelit, nou konn istwa sa a, kote ke l te, kote ke li te an Ejip. Ou wè sa m di w lan? Ki sa l te fè lè yon Izrayelit avèk yon Ejipsyen t ap batay? Ou pa wè sa l fè? Li tiye Ejipsyen an pou Izrayelit la. E pandan l tiye l, pandan l tiye l, sa, pandan l tiye l. Epi menm Izrayelit sa yo lage dèyè l bagay sa yo. Ou konprann? L ale Madyan e l al pran revelasyon Bondye a kay Jetwo l te fè de pit avèk Sofara. Bon, la a m rive la ankò. Sofara manke toujou. Moyiz rive, li bay tout mouton sa yo dlo. Poukisa ou pa al avè l lakay? Enben, se sa. Egzanp, mwen menm. Jetwo di, poukisa w vin rapid konsa? Li di, m jwenn yon bon Samariten te ede m pran dlo. Li di, poukisa w kite l? Poukisa w kite l? Men mwen menm toujou. Gade valè pèp m gen t ap bay dlo la. Poukisa nou menm nou kite m dèyè, nou pa janm rele m pou pale avè m pou fè yon seri de bagay? Sa vle di nou pa bezwen dlo pou n bwè nou menm. Non monchè, ou wè mwen menm, m p ap janm pran pa avèk politisyen. Se nèg sa yo k ap kraze peyi a. So m ka pran pou m ouvri je nou, pou m pale avè. Men pa gen sa nou pral di m pou nou fè m wè ke nou gen lespri pase m. Sepandan m pa janm wè yon DCPJ rele m. Se aprè pawòl sa a mesye, aprè pawòl sa yo m ap lage sou to avèk de tèks biblik. Nèg la al lekòl, nèg la al lekòl, mande l èske l gon matyè ki aprann ni men sa Bondye di. Ki prezidan n genyen? Ki prezidan n genyen si ke l ta pral fè yon krim pou pèp la parèt pou l di non prezidan. M ap tou ba w tèks biblik tou wi. Ou pa wè lè wa te renmen David. Non, lè wa te renmen Danyèl, eskize m. Lè Danyèl pa t met ajenou pou l adore Bondye Baal la, ou wè sa, Bondye lòt peyi a. Pase, kyèt, yo di wa, men Danyèl pa adore Bondye nou an non, men l moute nan ti fenèt li, men l kanpe epi l ap adore lòt bondye, ou pa, sa pou nou fè pou li la? Wa di m pa kwè. Pase yon nèg save konsa, yon nèg fòmasyon konsa, yon nèg mwen renmen konsa, yon nèg mwen damou konsa, fò mwen a zye m, al pran David mennen n bon mwen. Chyet! Epi wa di, Sone kloch la. Mande Bondye m mouri David di non. David di non, m pap adore lòt. David di non, adore Bondye non. David di m son Izrayelit, so m gon sèl Bondye ki anwo nan syèl la, ki te kreye tè ak syèl la. Epi yo di pran n al lage nan fòse lyon. David di m pa gen pwoblèm ou mèt lage m pap adore. Anben bon sa Bondye fè. Bondye soufle nan dyòl, nan je lyon yo. Wè si m te la, m ta di David ou mèt al anpè. DCPJ, ou wè, DCPJ pa ka fè anyen, ou mèt al anpè, ti polis nasyonal yo pa ka fè anyen, paske rèv la yo pat konprann ni. Ou konprann sa m di w la? Si rèv la nou te konprann ni, nou te li labib, m pa di n lage prizonye non, men nou t ap ba yo manje 24 sou 24. Lè Jozèf, mesye, gad bon, gad Jozèf. Gad Jozèf. Jozèf antanke prizonye, bagay nou tande anpil sou YouTube deja, m pa bezwen repase pou bagay long. Se Jozèf ki vin fè rèv, wa konprann rèv 7, 7 bèf gra kanpe bò larivyè k ap manje fèy vèt, k ap manje bouk fèy. Se li menm ki vin fè l konprann 7 bèf chèch ki kanpe nan gran savann, k ap manje zèb chèch. Ou konprann sa m di w la? Bon, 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 si prezidan an ta fè yon rèv konsa la, m vin fè l konprann li, sa l ap met nan depo? Jozèf di, Mon an, 7 bèf gra a, se yon kòmansman 7 lane gra. Ou pral ranfòse depo, depo ki 5 santimèt, w ap mete l 20 santimèt. Depo ki 30 santimèt, w ap mete l 40 santimèt, paske gon grangou k pral tonbe, sa 7 bèf mèg la sifi. Gèt! Gen 7 lane mèg ki pral vini. Ou wè sa m di w lan? Bagay sa m ap di w la, e pa bagay m wè nan. Mesye, n ap gade yon nèg sèvèl nan kou m, mesye, grangou, kalamite, pwoblèm, mesye. M te gen 2 timoun sou kont mwen, sa n te vle m fè? Pandan m ap fè 5, 6 jou san manje, epi gen yon baz k ap antre milyon nan zòn mwen, e tout timoun zòn nan e ladann yo foure kò yo. Epi se pandan mwen, mwen m gon bib nan men m ap preche levanjil, e moun legliz yo pa ankadre m, olye yo ankadre m pito pa tande pawòl mwen paske m pòv. Mesye, wè mwen menm la vin lakay mwen la. Sèl kòb vòlò m konnen m gen lakay mwen, e sèl 4000 pèso m mèble kay mwen. Men afè de 700 mil dola, m repouse l mwen menm. M repouse l. Ou wè sa m di w la? Lè w wè nèg yo t ap kriye bagay sa yo, m te voye l ba yo mwen menm. Ou wè sa m di w la? Ou vin lakay mwen la w p ap jwenn kòb bagay sa yo. Sèlman mwen s on ti nèg tèt nwa antanke ti David. Antanke zo ou konprann, zo reken manje chè a kite zo a, ou konprann sa m di w la, ansyen chèf gang baz 400 mawozo a k ap pale, on ansyen kriminèl menm, wi kriminèl m te ye menm. Depi m kwaze w, depi m kwaze w sou machin vit nwa m di w desann vit ou pa desann fout vide bal, paske m pa t konn ki jou m t ap mouri frè. Ou nan mafya frè, ou gen pitit ou gen madanm e ou konnen pou grangou, ou deja konnen se grangou pa jwe sa. Ou wè sa m di w la? M konnen gen anpil leta k ap tande m la. Gen anpil gwo polisye, gen anpil dcpj, gen anpil nèg k ap tande m. Ou wè sa m di w la? Men si yon nèg ta di m konsa, pran chen mare nan chenn, chen an grangou, pou vin ap pike latibra pou l pa mòde w, non. Kounye a la, m gen bòs mwen, madanm mwen konn moun, pitit mwen konn moun, so m gen 2 timoun, kounye a m gen youn gen katran, ou konprann sa m di w la? Ou wè sa m di w la? M yonn gen katran, m yonn pral gen dezan, so m gen de tifi, kounya e pou m batay nan fòs legal, oswa m moute aletranje, so m jere vi m! M jere vi m! Paske m gen de dyaspora ki avè m, so si m ta di yo m ap antre nan sa, y ap di non, y ap sponsò m. M gen plis ke 5000 dyaspora avè m, m gen plis ke 4000 dyaspora avè m, ou wè sa m di w la, m pa ka fè kaka ankò. Lè sa e zòn mwen pa t gen dlo, pa t gen bako, pa t anyen menm. Mesye! 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées. Cheri ban mwen sa. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou fini? Ou wè sa m di w la? Sèlman mwen m konnen mwen menm, e bat pou n retire kò n nan sa n ye a mwen menm, mwen m sòti mwen menm. E sa fè pandan m sòti a, m konnen qu'est-ce que veut dire grangou, m p ap janm pran pa avèk pa, m p ap janm pran pa avèk On ti polis bay, ou konprann, k ap fè va e vyen, k ap fè va e vyen nan baz, va e vyen nan baz, vin ranje zam, va e vyen, vin fè yon seri de bagay, yon seri de va e vyen, bagay sa. M p ap pran pa jan de moun sa yo paske nan kapasite biblikman e nan kapasite mistikman, ou konprann sa m di w la, Mwen son ero pou lisifè, so m son ero pou Bondye. Ebyen kisa k fè n tonbe règleman mistik Jean Claude Duvalier, François Duvalier a n pèdi l? Ou konprann? Kisa yon meditasyon vle di nan vodou? Si m jwenn yon moun ki reponn mwen kesyon sa a, mwen menm, m, si m jwenn yon moun reponn kesyon sa a, mwen menm m garanti l. Mwen garanti l, m garanti l m ap fè l wè m fas a fas. Fas a fas.